Bonjou tout moun, bon vandredi Misi Dye ansanm avèk nou. Jodi a mwen vini avèk 3 pwen pou w gen on ekselan kredi score pou moun ki gentan gen kredi, men ki poko satisfè avèk kredi score ke yo genyen an. 3 pwen sa yo se pou ou ke li ye si ke w ap viv Etazini. Men si toutfwa w poko gen kredi ditou, li pa pou ou, ale sou chèn nan, nan playlist w ap wè mwen gen lòt odyo ke mwen fè ki eksplike de kredi, kisa pou w fè lè ke ou poko gen kredi ditou, kòman w kapab bati kredi w pou peyi Etazini. Sa ke m pral bay yo, se pwen pa pwen k ap ede w bouste kredi w, ou menm ki gentan gen kredi, men ki poko satisfè avèk 3 score la. Premye sa ke ou bezwen, se sispann aplike pou loan. Pa plede pase nan chak store aplike pou kredi kat. Lè ke ou wè w ap plede aplike, ou pa janm bon, pa plede aplike. Fè yon fason konnen sa ke w genyen nan kredi score w, kisa ke w genyen nan kredi report ou, ki koz ou pa kalifye pou sa ke ou bezwen an. Se sispann aplike pou loan, men se pran yon ti tan konnen kisa w gen nan kredi report ou. Gade pou wè kisa ke ki ladan l, epitou pou stop aplike pou kapab boost kredi w. 3 hard inquiries nan kredi w in the last 6 months a 12 mwa kapab afekte kredi w between 15 a 20 pwen down. Sa fè yon diferans between pou apwouve pou loan, pou w aplike pou loan w ap plede aplike yo, oubyen li kapab fè w decline. Li kapab fè store decline ou lè ke ou aplike. Oubyen tou se yon higher interest rate ke w ap peye lè ke si ou te aplike ou kalifye. So, se sispann aplike pou loan, pou kredi kat, siyen furniture, siyen machin si ke w pa bon. Si ke w pa kalifye, w ap plede aplike, li p ap ede kredi w avanse, men se desann l ap ede w, l ap ede kredi a desann. Paske chak fwa w fè yon hard inquiries nan kredi w, li rete nan kredi w pou yon nonb de tan, at least pou 2 zan. E li desann pwen kredi w, li fè w pèdi between 15 a 20 pwen. Sa depan de kisa konpayi an itilize pou l tcheke kredi w. Chak hard inquiries, chak hard pull ki rantre nan kredi w, li desann kredi w. Se sispann aplike pou loan, pou kredi kat. Pa fè chèlbè, se pran yon ti tan pou konnen kisa w gen nan kredi w ki fè w pa kalifye pou loan nan. Se konnen tou kisa konpayi an mande, ki kredi score konpayi an mande. W ap wè gen kredi kat konpayi ki mande pou w aplike avèk yo. Pou gen pou w kalifye, fòk kredi score above 750, 780, lè sa pou kalifye. Si w nan 6 konbyen, nan 720, gen kredi kat konpayi ou pa bezwen aplike avèk yo. Se aprann konnen kisa ke yo mande, ki kalifikasyon ke w bezwen avan ke w aplike. Dezyèm nan, se less than 20% kredi itilizasyon. Less than 20% kredi itilizasyon nan tout account ou yo. Si w gen 50%, se yon pwoblèm li ye. Sa montre lender, moun ke w ap aplike yo, ou se yon kredi risk. Ou se yon moun ki gentan gen twòp dèt, ou gen dwa gen difikilte ou pa ka peye dèt w ap aplike pou li a. Se fè yon fason pou diminye valè kredi itilizasyon ke w gen nan kredi w, nan report la. Se peye enpe dèt down oubyen peye enpe off. Sa ke w kapab fè tou, ti account ke w gen ki gen mwens yo, se fè yon plan start peye anplis sou yo pou kapab diminye valè lajan ke ou genyen kòm kredi itilizasyon nan kredi report ou a. Twazyèm, se sispann fè late payment. Pa fè late payment, nan 6 mwa a 12 mwa. Ou dwe kenbe account ou yo aktiv, fè peyman yo anvan lè, fè yo a lè. Late payment se yon gwo killer li ye pou credit score w. Start peye bill ou yo a lè. Menm si se minimum peyman sèlman w ka fè, li pi bon ke peye an reta. Si toutfwa w genyen kèk pwoblèm tou ou wè w p ap kapab fè peyman nan lè, sa ke w kapab fè se rele konpayi ke w dwe a. Sa ap ede w pou increase credit score w. Se peye bill ou yo a lè, sispann peye an reta. Lè w wè w ap an reta, rele konpayi an, eksplike yo sa k pase w la, mande yo konbyen jou ke w genyen apre due date la pou fè peyman. Èske tou yo ka pa chaje w? Y ap chaje w li kanmenm, men si yo chaje w late charge, ou te gentan rele. Ou pa yon moun ki konn plede late deja, y ap retire yon late payment oubyen yon de late payment pou ou. Men fò w fè si ou peye. Menm si se minimum nan w kapab peye, peye minimum nan olye pou pa peye ditou. Rele yo depi davans, di yo ou gen yon pwoblèm, w ap an reta, konbyen jou tou apre dat peyman lan dwe rive jwenn yo, konbyen jou ke yo pran yo menm pou yo ripòte l bay kredi biwo. Tankou ta di, si jodi a ta 6, peyman lan dwe peye l le 7, le 8, ou rele yo gentan konnen ou p ap gen peyman an. Men si ke w kapab fè minimum nan, si ke w wè bagay yo di pou ou, ou pa ka fè minimum nan, di yo sa, mande yo ki dat ke w genyen pou w fè peyman anvan ke yo ripòte l. Selon leta Etazini, yon kredi kat pa ta dwe ripòte w si ke w pa late 30 jou. Yon jou, 2 jou apre peyman, yo pa ta dwe chaje w, yo pa ta dwe ripòte w, men y ap chaje w yon late fee. Si yo ripòte l, 2 jou, 3 jou, li pa bon. Men, lè yo chaje w late fee a, ou gen devwa ou menm pou mande yo pou yo retire l pou ou, pou yo waive fee sa ke yo chaje w la. Eseye pou wè. Yon kout fil ak yon konpayi kapab fè mirak. Li kapab work out on plan ak ou, oubyen yo ka menm chanje dat ou te konn peye a pou ou. Se nenpòt sa li a, se just rele konpayi an. Nenpòt lòt plan yo ka ba w la, until ou repran kap ou. Late payment rete nan kredi w pou 7 ane. Se pa peye late pou w kapab diminye e kòman w ta di late charge, late report nan kredi report ou yo. Redwi valè dèt ou genyen yo. Jan w fè peyman ak valè kredi itilizasyon w, li fè between 60 a 70% nan kredi score w. Chache gen on bon score k ap kalifye w pou on pi bon enterè. Lè w tcheke kredi report la, si gen erè ladan l, dispute them. Diskite yo, rele konpayi yo, diskite yo, pa kite yo rete nan report la, paske yo p ap fikse tèt yo. Erè rive, kredi kat konpayi yo ka fè erè, kote w achte yo tou ka fè erè. So se sa k fè li bon pa ane pou genyen kredi report ou. E ou menm tou ki gen kredi kat avèk bank, bank yo ba ou aksè kounye a avèk online, depi ke w siyen online, ou ka wè sa w gen nan kredi report la. Si ke w gen erè nan kredi report la, se fè yon tan pou fikse l. Li p ap fikse tèt li. E l ap rete erè, rete nan kredi report ou pou yon lontan. Between 7 an a 10 an, e li ka plis menm. Paske pafwa lè ke ou dwe, ou ka panse w peye yon konpayi off, epi tou konpayi an te voye w nan koleksyon. Lè l voye w nan koleksyon, li chita ap vann li avèk yon lòt konpayi. Chak fwa l vann li revann, li rekòmanse fresh. Se tcheke kredi nou pou nou konnen sa ke nou gen nan kredi report nou. Premye la se sispann aplike pou loan. Dezyèm nan se diminye valè dèt ke w dwe nan kredi w, valè kòb ke w dwe, diminye valè a, peye enpe account off, oubyen peye plis chak mwa, nenpòt 20, 50 dola, 100 dola anplis, ou voye peye anplis ke minimòm peyman, li pi bon. L ap ede w diminye dèt ou yo pi byen, pi vit. E twazyèm pwen an, se sispann fè late payment. Late payment afekte kredi nou big time. E evite peye late charge. Late payment plis late charge. Late charge la p ap afekte kredi w, men li afekte pòch ou. Men late payment afekte kredi w. Lè ke w ap late, rele konpayi an, di yo sa, pou wè si yo ka work out something avè w pou yo pa ripòte w. Pou l pa ripòte, e si yo chaje w late charge tou, mande yo yon grace pou yo retire l pou ou. Paske late charge between 35 a 39 dola, it's a lot of money. M panse m pale anpil, se te Missy J avèk nou. Mèsi pou ekout nou. Se te ti konsèy sa yo ke m te gen pou ou jodi a. Ou menm ki bezwen fikse kredi w, bi pran pasyans tou avèk kredi w. Lè ke w te gentan gate kredi w, li ka pran w plis tan ke yon lòt moun pou w fikse kredi w. Men, w ap rive nan pwen ke w bezwen an si ke ou tande, ou aplike, ou chèche konn sa w gen nan ripòt ou e se kisa ki koz kredi w pa ka ogmante, kredi score la pa ka increase. Jis pran pasyans epi do your homework, w ap wè kredi score w ap increase nan yon tan. Mèsi pou ekout nou. Bon vandredi. A la pwochèn. Si sa m di yo fè sans pou ou, bay odyo a yon thumbs up e ou kapab share li avèk yon moun ki bezwen fikse kredi l. A la pwochèn.